Yon ti detay sou fanmi Boulos. Fanmi Boulos, se nan Gonayiv ke yo te premye debake. E nan epòk sa a, se yon ekip moun ki te nan komès, yo janbe nan Pòtoprens ankò, yo nan komès pi rèd. E kite m fè w konnen ke gen youn nan yo tou ki te chwazi vin minis sante piblik sou Divalye. Moun sa yo te gon kokenn chenn ONG anndan Site Solèy ki se te CDS. Moun sa yo te nan fè medikaman Fòval, ebyen, youn nan siwo yo ta pral touye plizyè timoun anndan peyi Dayiti, sa w tande a, moun sa yo, woo, moun sa yo fè anpil bagay nan peyi a wi, yo fè bank ki se DIDC, kisa yo fè? Yo te konn vann machin, moun sa yo, kisa yo pa fè? Yo vann kamyon nan tout oto plaza yo. M ka di nou se yon fanmi ki fè yon pakèt anndan peyi a, menm jan nou wè yo fè Delimart, Megamart, blablabla. Yo gon lekòl, yo gon rezo lekòl byen si pwofesyonèl, tankou Alyans. Moun sa yo chaje tè wi nan peyi a. Nou panse se yon fanmi ki piti. M ap ba nou plis detay pou n konn kòman.